Gade, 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 gade kòman solèy sa cho, mesye. Gade. Solèy sa twò cho, wi, man. Waw. Oh, sa k ap fèt la? Kòman nèg ye? Sa k regle? Gade yon ti valiz yon moun kite la. Ay, konnen nèg yo pwoblèm. Sa k ap fèt? Nèg yo pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen, man? Yo, ou konnen ti dam nan m te genyen. Li ban m vag poutèt m pa travay, man. Li ba w vag poutèt ou pa travay? Ti fanm nan ba w vag poutèt ou pa travay? Naïka, wi? Oh, ti dam nan ban m vag, man. Yo, m ta renmen w ban m yon konsèy nan ka sa. Ban m di w pawòl klè. Ou wè lavi a, gen de bagay ladan l, nan lavi a. Pafwa, fanm gen dwa renmen w tout bon. Ou konprann mwen? Fanm gen dwa renmen w tout bon nan vi w, fanm nan renmen w tout bon, men gen yon bagay. Ou wè san lajan, pa gen anyen k ap fonksyone, baz. Ou konprann mwen? San lajan pa gen anyen k ap fonksyone. Ou wè depi ou pa gen lajan, baz, bagay yo p ap janm menm nan menm sak ankò. Paske fanm nan li menm li bezwen kòb pou l fonksyone, baz. Fanm nan bezwen lajan pou l fè tout sa l gen bezwen. Ou konprann mwen? E m ap di w pawòl klè. Gen nèg ki gen fanm, kou y ap travay, yo imilye madanm yo. Bagay yo tout vin nan de pati. Gen fanm tou. Gen nèg tou, lè yo gen madanm yo, yo pa nan travay, yo pa bay madanm nan valè. Pafwa lè w pa nan travay, pou fanm nan pran yon ti paspouki pou w toujou ap mache dèyè fanm nan, pou fè fanm nan santi kòman l ye, fè fanm nan santi kòman w renmen l, fè fanm nan santi lavi a gen pou l kontinye. Ou konprann mwen? Fè fanm nan santi sa, baz. Swa fanm nan santi lavi a gen pou l kontinye. Fi sa li menm avèk ou, li p ap janm kwè nan ou tout bon vre. Paske premyèman, ou p ap ba l kòb. Dezyèmman, ou pa fè l konnen lavi a gen pou l kontinye. Ou toujou pote ti lanmou pou moun nan, toujou pote, toujou rele moun nan di cheri, èske ou te manje? Èske ou leve byen maten an? Èske ou santi kou a ou byen? Fò toujou fè moun nan santi sa, baz. E pa pou di konsa sèlman ou la, bon, premyèman ou pa gen lajan, lè fini fò fè moun nan santi kòman l ye, baz. M pa nwi m gen ti tò sa nan mwen, men se vre. Lè w renmen yon moun, moun nan ba w vag. Se pi gwo pwoblèm. M pa santi m alèz menm. M gon moun k ap vin kote m la, baz. N ap wè, men. Fò chanje bagay yo. E pa gen danje non, men. M kontan wè w. Pa gen pwoblèm, baz. W a rele m nan telefòn. M ap di w kòman bagay yo ye. Tande mwen. Paske fi a li menm fò toujou fè l santi sa l ye, tande baz. Fè l santi sa l ye, petèt fi a bezwen anpil afeksyon. Men w konnen, e de patnè w pou ye. Ok, ok. Sa k pase miche la, mesye? Sa k pase miche la, bagay la te ka rive nenpòt nèg wi ki pa konn valè yon fi. Si w pa nan travay, ou pa bay fi a valè, lè fini tou, ou pa fè anyen pou fi a, bay fi a, fò bay fi a afeksyon. Ou pa bay fi a lajan, ou pa bay, oh! Sa k ap fèt la? Sa k gen la, papa? Kòman nèg ye? Pa ou menm. E di kounye a la, e nan fanm sèlman ou lage kounye a la? E pa valiz fanm ou konn yo tounen limena. Sa k gen menm? Nèg la, baz. Pa ou menm non, papa. N ap malmennen, baz. Sa w konnen, se m la wòdè, yon ti dam m gen menm, li wè m ap abiye chè ba, epi pa konn prete m prete non. E manzè ap mande m kòb, m te konn yon de twa fèy 1000 goud. E fo lajan. Mwen te 2500 ladan. Ou konprann? M kase fe l. Li pa konn si e fè kalo e. Ou a monchè, bon, li konn bagay yo deja. Li pa konn si e fè kalo. E pa fè ak la non, pè jèn. Yo, m pa rete non, brother. Ou ale menn? M ale yon fwa. E pa gen pwoblèm non, baz. Bay, si li vin ansanm avè m, li ka ban m kap. Li ta tou, li ta merite pete fyèl ou. Ou traketè twòp. Se sèlman la pou bay fanm poto sèlman, mesye. Premye nèg m wè konsa, mesye. Tout fanm nèt bay fanm poto sèlman, men. Depi vye zòn nan, depi tèt bagay vye bon moun k ap vin kote m nan la, men.